Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Èske ou konn tande bagay sa a? Pandan 2 moun ap fè sèks epi yo kole. Ou pa konn tande bagay sa a? Ebyen jodi a nou va pale de èske se yon bagay ki reyèl lè yo di 2 moun kole pandan y ap fè bagay. Nou pral di w èske se vre sa rive, nou pral di w kisa k fè sa, E nou pral diw tou konbyen tan ke sa ka dire. Nan mandew si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Nap raplew sa, nou se Konesans Zoom, yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Jodi a nou gen anpil konesans nou pral pataje avèk ou, nou gen anpil pawòl nou pral diw, ret konekte, nou pral kòmanse. Sijè nou pou jodi a se èske 2 moun ka kole pandan yap fè bagay? Ou konn tande bagay sa? Pafwa moun yo konn di ke se madanm mesye a k al fè maji pou kinenpòt fi mesye a al kouche avè l, pou l tou kole. Men èske w te konnen ke se yon bagay ki ka rive kinenpòt koup? Ebyen vini m eksplike w. Kisa bagay sa ye? Yo rele li peni prizonye, peni kole oswa peni kaptivis. Ou ka rele li nenpòt jan w vle. Yo dekri l tankou yon sitiyasyon ki ra ki ka rive kinenpòt moun oswa nenpòt koup pandan yon rapò seksyèl. Lè konsa, peni an li menm li rete kole anndan vajen fi a. Lè konsa li pa ka ale akoz kontraksyon vajen an. Se yon bagay ki ra anpil. Kisa ki koz aksidan seksyèl sa? Si peni kaptivis la pa rekonèt medikaman l, nou estime ke koz la pa lòt ke kontraksyon pwolonje mis ki nan vajen yo. Gen yon maladi ke kote ke mis ki nan vajen fi a ka kontrakte a lekstrèm ke yo rele vajinis, maladi sa li anpeche tout penetrasyon. Men, nou pa dwe konfonn li avèk peni kaptivis la, ki se kote ke penetrasyon an fèt, men moun yo rive nan yon moman yo kole. Pou vajinis la, koz la li psikolojik. Swa moun nan pè fè bagay, swa moun nan pè pou l pa pran yon maladi, swa moun nan pè pou l pa gen doulè aprè l fin fè bagay la. Konbyen tan kole a ka dire? Kontraksyon mis yo nan vajen an, li ka dire de plizyè segond jiska dè dizèn de minit. Ki solisyon nou ka pwopoze w? Menm si peni kaptivis la plis yon mit pase yon sitiyasyon medikal ki reyèl, si sa rive w, pa gen anpil bagay ou pral fè. Li sèlman enpòtan pou dedramatize sitiyasyon an, pou w kapab detann ou, e mis ki nan vajen yo pou yo kapab relache yo. Yon touche rektal tou ka rekòmande. Sa ap pwovoke yon reflèks de dekontraksyon, sa ap pwovoke yon reflèks de dekontraksyon misk ki nan perine a. Mezanmi m ap raple nou sa ankò, sa se yon bagay ki reyèl e l ka rive kinenpòt moun nan. Se sa k fè, m wè gen moun ki konn ap ri nan bagay sa, yo konn di a, de moun sa yo kole tankou se chyen. Men m ap di w non, pa di bagay sa yo, paske bagay sa, li ka rive kinenpòt moun. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap raple w sa, Konesans Zoom se pou ou. E grenn bagay n ap mande w, se pou w pataje videyo sa. Pataje videyo sa ak kèk zanmi w pou yo ka aprann de sitiyasyon sa. Paske gen anpil ki inyoran nan sans sa, men lè w pataje yon videyo, ou retire zanmi w yo nan inyorans sa. N ap raple w, si w poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E fidèl abòne nou yo, nou di nou mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil. N ap fè yon trè bon travay. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou di mèsi anpil, n ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.